La kounye a, Kader, an nou antre dirèkteman nan lòt enfòmasyon ke n genyen. E Gabèl Blondedy ta sipoze jwe tou a Paris, pwogram sa anile. Bon, bagay ou pa vle di nou, men nou menm nou chèche. Daprè enfòmasyon ke n genyen, Gabèl e Blondedy Ferdinand anile, se mank de biyè ki pa vann, mank de tikè ki pa vann pou sware sa, e ki fè yo ta anile. Donk, soti jis Etazini, monte an Frans, pou al fè 50 moun, menm jan avèk lavi, pito chita lakay ou, bwè te, manje, ou konprann? Donk se sa, se bon. Pou mwen se youn nan pi bon chwa ke ekip Gabèl oubyen Gabèl avèk Blondedy ta ka fè. Donk Gabèl ki sòti yon albòm, e Gabèl se paske Yon katouch pa pati. Se paske pwomotè a se manadjè yo. An palan de Patrick Fab ki fè Gabèl gen anpil sware ke l fè. Men si Patrick pa t gen biznis li nan Gabèl, Gabèl pa t ap jwe twò souvan ke sa. Donk albòm nan sòti vre men albòm nan pa fè siksè l ta dwe fè a. Nou te espere ke mizik ke yo te fè avèk Rutshelle Guillaume nan poko pare. M te espere ke l ta pral fè plis ke sa, men bon, Planning Gabèl, donk sèl sipèsta Gabèl gen 2 sipèsta, men sèl nèg ki vann djaz la plis se Flev. Donk Gabèl anile a Paris, Kader pa vle di l, men se mank de biyè ki pa rive vann. Non, m pral di w yon bagay ki gen. Gen 2 bagay ki sanse ap sikile nan lari a. Men gen youn ke nou pral pale de sa, vrè rezon ki fè pwogram nan anile a, aparaman se yon pwoblèm de viza. Sa, se ofisyèlman se sa m genyen nan enfòmasyon. Nan sa l de nouvèl mwen, byen si. Donk, pou nou fè yon rekapitilasyon de sa nou pral pale a, n ap di ke Gabèl te anonse pou dimanch 30 avril, e nan l'Empire Club, akonpanye byen si de Blondedy Ferdinand, pou yon sware, ki jan yo te anonse l, mega show. Donk, mentnan, sware a anile, rezon ki fè l anile a, li trè enpòtan paske nou panse ke fò nou poze pwoblèm nan, pou nou di kòman fè pwoblèm sa yo ap rive nan endistri mizikal la. Mwen menm, mwen chache enfòmasyon, paske m bezwen non sèlman pou lè m ap pale, pou m ka rasire m de sa m ap di a. Donk, rezon, vrè rezon ki fè pwogram nan anile, selon enfòmasyon m genyen, se ta pwoblèm viza. Sètadi, mesye yo poko resevwa viza yo. Pa bliye ke anbasad de Frans, li pran bokou plis de tan mentnan pou li reponn a demann viza yo. E lè n ap eseye pale pou n kapab pi byen esplike moun yo, se ke pwoblèm nan prensipal la, se ta Ti Pachou. Lòt mesye yo, Maestro Ti Pachou, ki sanse menè djaz la, ki sanse kolòn vètebral djaz la. E misye pa, jiska prezan nou konnen misye gen pwoblèm avèk, pa rapò avèk estati l Ozetazini. Gen de bagay misye pa ka fè. Lòt mesye yo gen ki gen nasyonalite amerikèn. Pa bliye ke lè w gen nasyonalite amerikèn, pou antre an Frans, ou pa fòseman bezwen yon fòm e yon viza. Ou bezwen jis ranpli yon senp fòmalite. E pi, se tou. Men aparaman, vrè pwoblèm nan ta sòti nan bò kote Ti Pachou. Pou Blondy Ferdinand, enfòmasyon nou rive jwenn, li resevwa viza l la, men viza l resevwa a, se trè tardivman, se petèt yè ke l resevwa l, e mesye yo pa t vle pran risk, m ap pale de ACP Production, ki anile, li pran le devan, li anile pwogram nan pou pa kreye plis pwoblèm. Èske se... Ou mèt avanse, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Mentnan, nou ap poze kesyon. Paske li enpòtan pou nou poze kesyon antanke kòmantatè, moun k ap obsève. W ap mande tèt mwen, ki rezon k ka fè yon moun pa jwenn viza pou l vin Etazini? Pou l vin an Frans? Pou l vin an Frans. Imajine w Gabèl, se pa premyè fwa l ap vin an Frans. Imajine w ke gen yon ekip mesye ki nan djaz la, yo pa yo pa gen pwoblèm sa paske yo gentan gen yon nasyonalite deja ki se nasyonalite amerikèn nan. Poukisa mesye yo pa ta jwenn viza? Sitou yo konn abitye vini an Frans deja. Y ale la Guyane deja. E fò n di lè w konn abitye jwenn viza, li trè difisil, m pa di l enposib pou yo ta refize w viza. Aprè dezyèm pwoblèm ki ka gen an, sa ka rive nèg la jwenn viza, men nan dat li te depoze paspò la, e ke l pa jwenn li a tan. Pa bliye ke avan bagay yo te konn trete pi rapidman, men mentnan yo pran plis tan. E sitou, fòk yo voye bagay la pa lapòs, swa DHL oubyen FedEx, pou kapab resevwa l nan bwatolèt ou. Mentnan, lè w ap gade ACP Production, ki se yon gwo pwodiksyon, avèk yon Berlin Oba ki gen yon renome ekstraòdinè, ki gen eksperyans, w ap mande tèt ou kesyon, poukisa Berlin ta fè yon erè konsa pou l ta fè mesye yo fè yon demann viza tardivman? Lè, pa egzanp, mwen gen yon sous ki enfòme m ke gon pwoblèm de biyè k pa vann, mwen kesyone l. Berlin ka tou pwofite di, bon, al fè tout demach sa a pou granmesi, pandan bal mwen pa pran, mwen menm Berlin Oba, pandan bal mwen pa pran, m gen ACP Production, m tou cancel li. Ok, ti mesye pa gen pwoblèm, n a gentan fè sware a, yon lòt dat, e li pi bon kòb la, a gen lòt bagay l ap fè. Gen djaz, gen lòt djaz k ap mennen. Rose Gabel. Pa bliye ke fòk ou achte biyè davyon. Biyè davyon, otèl, ou konprann? E nèg yo ap vini menm a chen, bon, m pap di menm a chen djaz la, menm a nèg k ap pote enstriman pou djaz la. E nan otèl la, gen nèg k ap vle chanm, e ki pa vle chanm doub, paske yo gen ti fanm nan Paris k ap vin jwenn yo, ou konprann? Ou konprann, se tout sa yo. Non, anfèt, se pou moutre w ke m panse kèlke pa, Si yon pwodiksyon tankou ACP ap fè yon bal, li konn nan ki kantite tan pou li defè tout demach yo, omwen 2, 3 mwa alavans, se si, paske pwogram nan anonse sa fè bèl lirèt. Donk, mwen fè ACP Pwodiksyon kredi sa, mesye yo gen eksperyans, L ap trè difisil, m pa di l enposib, l ap trè difisil pou yo ta fè djaz la fè yon demach two ta. Toutafè. Pou èt totalman onèt, lè yo te anonse pwogram nan, mwen wè l, m di, o, sa Gabèl gen nan men l, bagay la pa cho ditou atè a. W ap wè kreyòl la ap monte avèk Pierre Jean a Paris, l ap fè moun. E tout sware yo ap fè moun. Non men, anfèt, Pierre Jean kreyòl la anonse a Paris an jiyè, yo gentan anonse l dè mentnan. Dè mentnan, E tout demach yo ap fèt a tan. Bon, mwen m pa, e kesyon m ap poze, e efektivman, selon konsta m fè, lari a pa tèlman cho, paske si lari a te cho, ou t ap santi sa. Konprann? Kèlkeswa pwogram nan ki ap fèt, ou gentan plizoumwen gen yon tandans pa rapò avèk son lari a, ke pwogram sa pral mache. Men kounye a, èske si yo te just mete Flev pou kont li, te ka gen moun ki deplase paske misye te ka, ou konnen misye gen yon ti bagay ke l fè, e bagay lanmou, bagay sa yo sou Instagram, li t ap gen plis moun wi ke Gabèl. Non men ofèt yo te anonse non sèlman Doktè Love t ap la osi. Yeah, Doktè Love. Doktè Love. Men osi. Ni Doktè Love ni Gabèl pa menm, genlè pa menm ka fè 200 tikè. Bon, m pa ka ba w chif paske m pa gen rapò vant de biyè yo. Se sa m konnen, youn nan bagay pou konnen se ke semèn sa yo Gabèl p ap twò mennen. Konprann? Depi aprè albòm nan fin sòti. E pa p ap twò mennen non, yo p ap mennen. Gabèl pa tèlman jwe tou. E Gabèl pa, bon. Yo fè ti debouye yo tou piti paske nou konnen te gen yon epòk Gabèl te cho. Wè. Gabèl te ekstrèmman cho te gen yon epòk. Men la, nan moman n ap pale avè la, Gabèl la li yon ti jan bay yon ti gabèl. Lè w jwenn Dodo k ap mache yon bas 1 2 1 2 1 2 san gwouv. Bon se bas sa k pral fè moun yo danse. Sa e mizisyen k ap pale. E bas sa k pral fè moun yo danse zanmi. W ap mache yon bas 1 2 1 2. Bas la se li menm ki tèm ritmik ban dèyè a. Bon lè l ap mache 1 2 1 2 ki kote moun yo pral jwenn senti la pou yo ploge? Hein? Ann avanse. Anfèt, onètman m poko wè Dodo k ap jwe, e ni m poko wè Gabèl. M te wè Gabèl k ap jwe yon fwa, men sa remonte un peu kanmenm. Alepòk yo te cho, yo te gen hit k ap mache, yo te gen, se pa t Pa Ka Fè Pitit non, yon mizik yo te sòti, m pa raple m non mizik la. Li t ap mache yon epòk, e ke m te swiv yon sware yo te fè, li te byen. Aprè, m pa ka pote yon kritik pa rapò a jan yo jwe, paske pou èt toutafè onèt, sa fè bèl lirèt ke m pa wè Gabèl k ap jwe. Epi aprè, youn nan bagay ki enpòtan tou, se ke nou panse ke mesye Gabèl yo, ke swa Dodo ou Flev, mesye yo sanble plis reyisi dan lanimasyon ke la mizik. Wè, wè, sa vle di nèg, Dodo, Dodo ka pi kenbe show a ke l fè mizik. Bon, men Dodo gèlè envesti tou nan Gabèl. E petèt si, m pa kwè pou bèlte yo t ap kite Dodo ap jwe konsa. Ap kenbe yon bas. Ou menm ou ka pote yon kritik paske mizik yo ye. Ann avanse, ann avanse Kader. Donk, Gabèl Blondedy anile. E li te dwe fèt dimanch k ap vini? Li t ap fèt dimanch la. E m panse ke repòte bal la se yon chwa pou mwen ki. Pi bon chwa, pi bon chwa. Se yon bon chwa, poukisa? Paske pa bliye ke nan dimanch sa ap gen Tabou Combo, ap gen lòt djaz k ap jwe un peu partout. Donk m panse ke anile la, li alafwa li bon pou pwodiksyon an, ki ta pral depanse yon kòb, k ap depanse yon kòb enòm. Yon kòb pou granmesi, e Lafrans. Epi Gabèl osi ki te ka pase trè lèd. Trè lèd. La, lè nou t ap kenbe, lè nou t ap pran Gabèl, nou pase l anba cha, pou yo ta di e machann mikwo, se di se dat, nou ap pale reyalite. Youn nan pi bon chwa Gabèl fè la, se pa al jwe wikenn sa a Pari, paske pa gen tikè k vann. E se vre tou, ka gen viza k pa gentan emèt a tan, gen nèg ki pa t gentan depoze paspò a tan, men pa gen tikè. Donk, al fè sa Vag Lavi fè e Jacksonville la, ou fè 50 moun a Pari, pou soti Etazini, pou janbe on kontinan a on lòt. Hein? Pou janbe on kontinan a on lòt. Pou fè 50 moun. Pou nèg yo pa fè sa Djakout te fè dènyèman. Wi, pou fè sa Djakout te fè dènyèman. Donk, se pi bon chwa. E nèg yo pa egare. Nèg yo pa egare. Nèg yo bon, se bon bagay. Dodo avèk Flev, Katalòg, Ti Pachou, e batè a tou ki se moun mwen, nèg yo pa egare. E batè a pa, nèg yo pa egare, nèg yo, nèg yo, je yo pa nan dèyè yo, nèg yo konn sa yo fè a. Donk, yo, sitou a Blondedy, pa kont si se ta Rutshelle Guillaume, te ka gon ti bagay anplis. Pa konn si w la Kader. Ah non, sa se sûr. Pa bliye ke Blondy li menm se son moun ki fonksyone, son enfliyansez. Blondedy fon desann pandan jou sa onèt. Li fon desann. M pa konnen si gen lòt bagay ki ka remonte li men li fon desann. Bon, Blondedy, brother, m pap ba w manti man. M manke bliye l wi papa. Wi. Tèlman semèn sa yo l pap mennen ditou. Pa bliye buzz la pa mache menm jan. Lè e buzz wap fè l pap mache menm jan. Lè e buzz wap fè l pap mache menm jan. Donk fòk ou gen bagay ki pou kenbe buzz la. Donk Blondy Ferdinand jodi a la li prèske inegzistan nan endistri mizikal la. Wè. Donk ou fè Blondy Ferdinand se yon jodi a se yon tan pèdi. Li sot fè, sot gen, li sot gen, li sot fè yon mizik avèk Tony la. Se vre l fè 1 milyon views men e bon m pa konnen. M wè l fè donk se sa men e se youn nan pi bèl chwa oubyen pi bèl bagay ki fèt pandan wikenn nan la wi ki ta pral fèt trè mal. Donk Gabèl ta pral pase trè mal. Donk e yo oblije. Li merite fèt. Donk ACP tou ki ta pral depanse yon kòb pou granmesi. W ap peye biyè davyon pou tout nèg sa yo. E gen nèg k ap mande w first class. Hein? Gen nèg k ap mande w first class. E byen chè soti Etazini rive a Pari de yon kontinan a yon lòt. Pou al fè 100 moun oubyen 50 moun, pi bèl chwa Kader, pi bèl chwa ki te ka, pi bèl chwa. Non, bon, de tout fason, yo t ap fè moun kanmenm. Pa bliye ke se vèy de jou ferye, men vu ke gen lòt aktivite nan plas la, li pa t, li, anpil moun pa ta pral pèdi tan ale nan yon dezyèm sware avèk Gabèl. Wè, wè. Ou t ap soti nan konsè Tabou Combo a. Si e pa gen yon bagay serye, pa di ki djaz k ap jwe ankò akote a, y ap di w Gabèl. Kiyès ki Gabèl la? Gabèl. Epi yo di, Gabèl a kiyès? Blondedy. Gabèl a, Gabèl a Blondedy. Bon, ah, mal dòmi papa. Yo ta pito paske sa depan de kounye a la, moun nan fin depanse yon bon ti kou kòb la nan Tabou Combo, bwason, frèch, tout bagay. Kounye a fò l gen kòb pou l depanse tou. Donk si djaz la p ap mennen, atis la p ap mennen. Bon, kisa ou pral chante la a avèk sèl podyab yo l te ka chante, moun yo te ka chante. Ou konprann? Donk, se sa. Bon, aprè, pa bliye ke espas la osi, li gen yon piblik. De tout fason, yo t ap fè moun pou yo fè. Wè. Wè. Konprann? Wè. Antouka, e ki lòt enfo? E lòt enfo a, ti mesye yo nan kouri, men e ti mesye sa yo? Ti mesye yo nan kouri, men sa k pase, mesye yo, yo konfonn vitès ak presipitasyon. E se sa sèlman, se osi senp ke sa, se sa sèlman. Bon, domaj, Non, bon. Byen si, byen si, byen si, yo konfonn vitès ak presipitasyon, epi yo trè mechan tou. Yo pa gen okenn sans d'objektivite ou kwa ke se swa pou yo kapab kenbe imilite yo, oubyen pou yo konprann sa y ap fè a. Se de moun ki jis bezwen vizibilite sou yo e ke ki chwazi pafwa envante dezenfòmasyon. Nou wè sa k te pase, enfòmasyon te bay sou Kadilak avèk Bedjine, e yo te di Kadilak te konn bat Bedjine. Aprè, lè w di yon pawòl, fòk w pwouve l. Mentnan, dezyèmman, yo vin lage nan kò Roody Roodboy. Yo ap eseye envante enfòmasyon sou Roody. E sa pa mache. Twazyèmman, yo te pale, yo te di konsa, Kadilak ak Bedjine pran refi. Epi kèlke tan aprè, nou vin wè sa ou di a se pa vrè. Donk, an gwo, se de moun ki bezwen vizibilite, men ki pa bat pou konstwi tèt yo, e ki jwenn de twa moun ki ap sipòte yo, yo gen lagwos tèt, e ke yo pa.